Poukisa w toujou ap pale fò konsa? Ki pa devwale? Non, baz, m pran nan bagay sa, m pran nan bagay sa deja, m pap repran ankò. Ki bagay? M pa konn bagay sa non, kiyès ki sa? Bagay konplo anndan staff la menm, m pap pran, m pap pran ankò. Nandito tande. Cheri tande. Kiyès ki voye w Malia? M pa gen moun ki voye m, se kè m ki voye m. Malia, Malia wè se jwe l ap jwe la. Malia di e kè l ki voye, kè w voye, kè w voye ebyen sou mwen vin tou. Non. Ey, poze, Malia poze monchè. Gade, mwen son bagay sa. Malia. Non, pa bi, pa pwoblèm. Pa bi. Malia. Salut, salut mes amours, kòman nou ye? Se atis pa nou an Malia. Alò, jodi an m pote yon lòt prank pou nou. Semèn pase a m te prank atis Barbara, jodi an m ap prank Nandito pou nou. Nou te di m konsa ke pou m prank li. Men li toujou ap fè pòz pretansye l, li fidèl a moun li ansanm avèk li, li sensè. But m pral gade jodi an si se vre, si l fidèl, si l sensè vre. M pral koze avè l, m pral di l ke m renmen l anpil, m ta renmen avè l. M ap prè pou m fè tout kalite aksyon sou li pou m wè si l ap dakò ke nou ansanm. Ok? Mèsi a tout moun. M ap tou pwofite di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la, ki pataje, ki like. Mèsi dèske n ap ede m avanse. Mwen konnen ke nou renmen m anpil e mwen renmen nou anpil tou. Tout sa m ap fè se pou fè nou plezi. Ede chanèl Malia avanse. Ede avan desanm si Dye ve pou m atenn menm 20 000 abòne. Paske la m a 3061 ou 62 abòne. Alò mèsi anpil pou love la. M pral rele l, m konnen ke li se yon reyalizatè l ap choute. Fò l toujou prezan, men mwen m pral entèwonp li, m pral di l ke bon bagay pou l, m ap antre nan chanm nan avè l pou m moutre l kijan m renmen l. M pral wè kijan l pral reyaji paske la a, ha, Cupidon touche kè m. Mwen love. Ok? Alò, pa bliye abòne a chanèl lan, se Malia Official 509. Di mèsi a tout moun ki abòne, ki pataje, ki ede m fè chanèl la mache. Alò, pou tout moun ki t ap mande pou m prank Nandito yo, m ap met jennjan m deyò m koze a Nandito epi pou m di l ke m renmen l, m ta renmen avèk li, m ta renmen pase yon moman avèk li. M pral livre m kò e a m pou m wè si l fidèl. Si vrèman se ap pwone a e vre ke li respekte moun li ansanm avèk li. Alò, pa bliye abòne, pataje, like. Chanèl sa se chanèl aktris Malia, aktris mwen renmen anpil la. Pa bliye ban m love la. Ok mwen pral chèche l. Nou konnen ke li se yon reyalizatè, kameramann, pwodiktè, paske se li ki pwodui feyton yo ansanm avèk Johnny Theolus epi Jonathan. Nou plen pwodiktè isi an, nou plen reyalizatè la tou. Ok, sa vle di ke li nan tounaj, m pral gade si li disponib pou m vin la ansanm avèk li pou nou ka wè kijan sa pral ye. Alò tou dabò m ap ranje kamera. Fòk mete l yon kote pou l pa wè l. Se sa prensip lan di. Fò nou wè m tou. Fòk nou wè m. Fò m kache l. E fòk nou wè m. Bagay sa pa ka kenbe l non timoun. Kè m gaze gras kounye non mezanmi. Ok. Rete la m pral dèyè l. Dakò? Li gen valiz bò bobo, wi, li gen yon laptop ladan l. Ki pwoblèm ou gen la baz? Serye? Yon pwoblèm ou gen la, enben mwen rele. Men ou, kòman e non, e ou, kòman e ou rele a? Se kòmsi se mwen ki fèt la. Non, e pa sa, ou gen pwoblèm. Ou rele m, ou mande m pou ki pyès valiz. M tou e pa bon mande timoun pou nan. Kounye a ou di m yon pwoblèm ou gen la. Ok, m konnen ke w okipe anpil pa rapò w ap choute. M nan pwodiksyon an lontan. Ni ou menm tou, ou nan pwodiksyon an lontan. M pa t vle sa k rive a, m pa t vle l rive. Men, vin, vin, serye gade. Vin di w sa m ap di w la, moun pa vle tande se ou y ap pale. Pale non. Vin non. M ap di w yon bagay, vini. Vini pale non, m ap tande w. Sa ka koute w vin kanpe la pou m ka pale ansanm avè w? San pwoblèm? Ok. Ann di tou, m konnen ke sa ka rive w bon moun nan vre paske w son moun. M bon moun nan vre. Kè, bon, ou menm kite m fin pale menm. Men ou di m sa ka rive, m di w m bon moun nan vre. Se sa, bon m poko menm pale avè w gentan oh oh. Non pwoblèm. Kè, sa ka rive w gon moun nan vre. M gon moun nan vre. Paske w son nèg ki sipè entèlijan, ou atansyone, ou sensè, e m konnen ou fidèl a moun ou renmen. Men mwen menm, m pa ka kite sa detwi m, ni tiye m. Jodi a, m vle fè w konnen. Serye, non serye wi. Jodi a m vle fè w konnen yon bagay ke m anfwi nan mwen depi lontan. M vle di w ke m renmen w. Ah, tout moun konnen w renmen m, ou son moun. Non, e pa nan stil sa. E pa renmen sa. Sa vle di m santi ke m gen santiman. Ania, ou son bèl klè. Non, serye wi. Ou wè Bob, m konnen ke Bob, tout moun ka konnen, yo toujou ap di, poutèt mwen ak Bob alèz, ke nou ka ansanm. Men m pa renmen Bob, se ou m renmen. Ah. Yeah. Nandito, Si se yon, non, bay banm di w, nan, ah, talè, mani, banm di w. Banm di w, m gen dwa, m gen dwa eksprime sa m santi. Se pa sa, èske m pa ka kont volonte w? Men, wè afè ti bagay jwèt, ti bagay se, se pa bagay jwèt m ap fè non. Ah, Nandito, banm di w cheri. E pa bagay jwèt. E pa bagay jwèt. M renmen w. Ok, wè, m tèlman renmen w nan nivo, menm si ou vle pou nou ta fè lanmou, M prè tankou pou nou kòmanse etap pa etap. Si tankou ou pa kwè, m prè pou m kouche ansanm avè w pou m pwouve w ke m renmen w. Ayiti, d'un coup, ou annik gen tout santiman sa yo pou mwen, Manika. Kounye a ou vle m pran pwen sa pou mwen, kiyès ki voye w la? Kòman kiyès ki voye m la? Non, èske se yon moun ki voye w teste m? Poukisa moun ta vle m teste w? Non, Ania, Bon, si m ta gen yon bagay m ap fè pou m rantre nan yon chanm, pou m fèmen tèt mwen. Nòmalman, nòmalman, li gen dwa se yon moun ki voye w teste m pou gade kòman m ye, bagay sa oubyen, men paske m konnen nou trè byen. E nou tout la ap veye m. Nou tout la ap veye tonbe m, nou tout la bezwen konnen ki sa, èske m fidèl, èske m bagay, yon pakèt moun nou tout la ap bay. Non, m pa renmen l non. M pa renmen l non baz. Ah Mania de kou pa ka annik rete konsa wap vin dim sesi sela bagay la te nan wout te sesi te sela bon li te nan wout dat nan pwodiksyon sa ansanm avèw. Ou pa renmen sa. Ou tap swiv mwen. An kounya pandan m angaje a la ou tap swiv mwen pou bon mwen eklate sa. Ou te gen lòt je sou ou Nandito. Ou te gen lòt moun sou ou. Ou pa janm pa gen moun sou ou non moun ki renmen w. Ou toujou ap fè pòz pretansye, ou toujou ap voye moun jete. Nòmalman ou menm tou pa janm pa gen moun sou ou. E pa de mwen m pa gen moun sou mwen. Pou le moman la m pa gen moun sou mwen Nandito. Sa vle di si m renmen w se yon pwoblèm? Si w renmen m, si se yon pwoblèm, wi se yon pwoblèm. Poukisa se yon pwoblèm? Sa vle di m pa fanm? Non, se pa sa m ap pale w ki bagay fanm ki bagay ou anfòm, ou bèl, pa gen moun ki pral di si yo wè w yo p ap tonbe pou ou. Men Malia la a, la pa gen moun k ap vale sa pou ou. Ki moun ki pral vale sa pou ou? Malia manti. Ebyen se pwouve pou m pwouve w sa? Pwouve m nan kisa? Mwen di w konsa ke e fanm mwen ye wi. Fanm ou nan kisa? On nèg, gen anpil nèg ki dèyè mwen nan TikTok ki ta renmen menm pou m ta di l, ki gen nèg ki ta renmen pou m ta di l ke m renmen l. Yo bezwen jwenn nan ti chouchoun atis ok. Ou a di m kisa ankò? Sa vle di ou pa ka, se vre ke yon relasyon pa ka eklate boum, men ofiyamezi n ap konstwi yon bagay ansanm. M pa di w kite moun, bon, Maria m angaje. M pa di w kite moun nan volan, men poukisa w pa eseye avè m? Kisa m pral fè la? E se avan talè la m ka karel prete yon mo ban moun tande sesi sela. O yo a Malia wa sesi. Yo konnen, yo konnen. Kisa w oblije ap pale fò konsa? Pa nou de ak la? Kisa w oblije ap pale fò konsa? Kisa ki pa devwale? Nan ghetto. Bagay non, m pran nan bagay sa, m pran nan bagay sa deja m pa p repran ankò. Ki bagay? M pa konn bagay sa non, kiyès ki sa? Bagay konplo anndan staff lan menm, m pa pran, m pa pran ankò. Nan ghetto tande. Cheri tande. Kiyès ki voye w Malia? M pa gen moun ki voye m, se kè m ki voye m. Malia, Malia wè se jwe l ap jwe la. Malia di e kè l ki voye, kè w voye, kè w voye byen souvan vin di m, Non. Ey, poze, Malia poze monchè. Malia. Non, papi, papi. Malia ap di m papi. Ou menm ka bon. Èske w pa renmen m? Non, ou son fanm ke tout moun ta ap toujou apresye. Karaktè w, lanmou ke w pataje ansanm avèk nou, nou tout la renmen w. Men nou pa renmen m pou fanm ak gason? Ban m di w, ok. Si w pa renmen m, Jis kite m satisfè dezi m. Jis kèlke jou avè w. Gade men manzè tonbe dwèt sou tete misye. On wikenn avè w. Gade e Malia m tèlman sansib baz. Kèt. Malia. On nwit. On nwit pou kisa? Fè m kado on nwit, ou pa renmen. On nwit pou kisa? Pou nou, pou nou, ou ka pa renmen m paske se nan bouch m di w li. Men kite m moutre w. Fò w ta monte sou rezo a ou di konsa ou bezwen kouche ansanm avèk Andy. M pa bezwen kouche avè w, m renmen w. Men plis ke m renmen w, pa kwè, m toujou tande ke prèv lanmou se ti bo tou sa, m ap ba w bo. Malia, poze non men. Ah ey Malia, non ey, non, la w ap touche sou men men non ah. Poze monchè, m di poze, ey Malia. Malia poze nan papa. Poze, pa serye non men. Bon fanm men. M pap kapab tande, m pap kapab. Ey, Andy sa manke bat mwen. An, apa lè nèg damou mesye nèg la mande fou mande anraje, oh m bèl, m anfòm, men l pa di se pa dat pou mwen. Sa m gen pou yon nèg pa renmen la menm? Pa ka kite l ale konsa. Talè la, yon nèg gen nève, l gen gwo san. Li panse se konplo manje a moun. Mezanmi ki konplo? Bon nan kisa nou lage m? Nan bagay yo prank Nandito prank Nandito. Nan si l te fout mwen yon kalòt. M pral chèche l papa. Nandito! Nan! Vin pale w cheri. Ok, vin pale w. Gen tounaj nou ap fè tout bri sa yo men. Vin pale w. Vin pale w. Vin pale w silvouplè. Pa serye non. Bon, poukisa w pa serye non baz? Vin pale w Nandito. Gade. Vin pale w cheri. Ah poze mwen. Vin pale w ah. Vin pale w. Sa vle di ke si ou jis chwazi fè yon bagay avè m, sa on pwoblèm? Malia, sispann ak bagay sa non men. Sispann ak tenten sa non. Kòman ou chwazi fè yon bagay, li pa janm ka fèt menm. Ok, kote respè m nan la? Kòman kote respè w la? Ou se patwon nèg la. An, gen youn, gen de. Hein, ou pral tande, ou pral, kounya la m pral pèdi respè m. Ki respè? E gason, e gason pèdi respè? Yo mwen menm lè m kote men yo, respè m m sipoze genyen l. Gason konn pèdi respè? Si gason konn pèdi respè. Mwen m pase kouraj m ape menm zon pa. Monchè mesye, yo, pa koze monchè. Hey, Malia, hey, ou jwenn mwen sou bon jou wi baz. Si e te yè baz, ou vin di m tenten sa baz, m t ap pase, humm. Sa pase kay mwen sou tande. Anita ou fidèl vre? Si m fidèl? Kòman si m fidèl la? Gade manzè. Wouyy! Son prank! Malia, ok, si m te tonbe, kounya la, ok, ban m di w, ok. M te tonbe, m te asepte kouche ansanm avè w. Kounya la, Kòman si te tonbe? Ou pa t ap tonbe. Si pa egzanp m te asepte kouche ansanm avè w. Son prank e tout moun yo t ap wè ke ou son moun ki emab. Yon moun ki emab. Kounya tout moun sou rezo a. Yo, se yon moun ki. Ey, pa fè sa. Tout moun t ap wè ke ou son moun ki emab, ou t ap ede m satisfè dezi seksyèl mwen. Dezi seksyèl mwen. Ou son bèl ti gason tou. Ey, nou te mande m pou m prank Nandito, m prank li. Men nèg la, genlè pa renmen m. Yo te mande w pou prank mwen? Wi, nan kòmantè nan te fè m la. Ah, Nandito, bon gentan wè sa w prank, ou gentan wè sa w prank. Ah, poze. Di ti Malia, di ti Malia, di ti Malia. Poukisa m di ti Malia? Di ti Malia. Ey! Sa vle di, si w jwenn yon fanm k ap ba w yon kou bo, w p ap pran l? Paske granmoun nan bon. Moun nan staff lan la m pa ladann. Poukisa? Menm, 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 menm. Poukisa? Di poukisa? Ok, di pa ladann. M pa ladann, m pa ladann, m pa ladann. Ou pa renmen yon bèl ti fanm tankou m, ou pa renmen? Ooh, e pa sa m di nou, m pa ladann. M pa ladann. Antouka. M fidèl, m fidèl. Nandito gen channel. Ok, pase vizite channel li an. Kijan channel ou a rele? Nandito Emaili Official. Nandito Emaili, Fan 709. Fan 709. Epi sa nou ap pouse m nan. Bon, m wè se yon prank li ye. M okipe men, tounaj m ap fè la, tounaj m. Adi, men yon ti bo pa ta fè mwen. Ou kwè pou goumen, tankou yon fanm livre l avè w, ou kwè pou goumen konsa? M pa bezwen ti bo nan moman sa, e kòb m bezwen. Antouka, timoun, si m te pran yon move kalòt nan men Nandito, e nou t ap koz. Men misye ap kouri. Pa bliye, abòne a chanèl mwen an, pataje, like, ki se Malia Official 509. Epi n ap di m lòt moun nou vle ke m prank nan kòmantè lan. Men, genlè m pa jènjan non, wi. Yo k ap voye w. Ok, ann fè ti bo pou jis pou n ankouraje moun yo. Fè ti ba. Ba. Ok, bon. Bizou. Mwah. À la prochaine.